Kiyès? Ki moun? Ha? Ebyen poukisa misye ap rele enpèsonn konsa? E pa Jera ou ye, ou pa Jera, w ap rele. Woy! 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 Ey! Jera deja jwe yo! Matant! Tonton! Ah bon kalm papa! Jera jwe yo! Jera fè yon gwo mwayenn! Mwayenn nan tèlman you kay a sot tonbe! Ou pa wè kò ya? Li lejè! Rèv ou se tras pye avni w. Men rèv pa w pa rèv pa m, rèv pa m pa rèv pa w. Ki kote rèv ou ap mennen w? Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si w byen chwazi, w va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si w byen chwazi, w va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap soufri. Nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap kriye. Nan je yo va seche dlo. Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si w byen chwazi, w va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si w byen chwazi, w va doktè a. Nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap soufri. Nan je yo va seche dlo. Nan je yo va seche dlo. Pou yo va seche dlo. Lè y ap kriye. Nan je yo va seche dlo. Tonton! Ah bon kalm papa! Jera jwe yo! Jera fè yon gwo mwayenn! Mwayenn nan tèlman you kay a sot tonbe! Ou pa wè kò ya? Li lejè! Jera! Pa konn sa w pa jwe wi! Sa misye gen la mesye? Men telefòn w ap rele! Ah! Ou menm ou wè li, depi w jan w t ap bay manje w pa ka pase. Ou pa ka pase non. Kèk de grenn si w sot manje la pou w pa pèdi kò konsa. Kouzen m pou tonton pa fè fèt pou. Al fè kabrit pou. Hey, hey, kouzen m touye yo. Jera touye yo. Jera touye yo. Kouzen m touye yo. Jera touye yo. Jera touye yo. Epi ou pa ba moun konbyen mèt. Ban m pase, ban m pase, ban m pase. Jera! Jera, Jera fò fè kè w kontan. Ou pa ap mache konsa wi. Ou kite vye bagay sa ap fè bri. Ou menm ou rete. Se matant mwen pral nan mwen. Ouch. A wi, Jera touye yo. Jera manje yo. Jera touye yo. Ap sèvi la. Oh. Jera manje yo, matant. Kemi. M pa di w kèk de grenn diri misye sot manje la fè la. Kisa de grenn? Matant! Jera vye kanya. Jera, kanya tèlman nou sot tonbe pip. Jera kase. Jera kase lekòl la. On lòt lekòl pou manje la. Matant. Bonswa matant. Ay. Misye fout anpil. Matant! Jera vin avè yo nèt. Jera touye lekòl la. Jera touye nèt lekòl la. Kote Jera touye wi? Kanya Jera sot tonbe pip. Mwayen lekòl ou. Bagay nan lou. Kote Jera touye wi? Kot Jera? Kot Jera? Jera pa vini. Jera, Jera vini non. Vini non. Michel te vini. Men Jera dekouraje chita. Jera voye kanya bay matant ou. Sa pa pase, sa pa pase. Bay li, lè papa l vini a gade. Li a pase. Pa fè sa. Non, timoun nan pa fè. Ban m ale, ban m al, ban m al, ban m al pran kanya. Jera! Jera vini non. Woy, Jera, Jera, Jera pa Jera kot kanya Jera? Jera, sa k pase Jera? Epa w vin nan chita kanya twò lou. Sa gen la? Manman, Jera, si se. M pa konn kòman nèg yo korije bagay sa yo. Nèg yo vòlè pran m. M pa pase. Ou pa pase? Pou jan m konnen m Oh! konpoze. Kijan w pa pase a? Mwayèn 2 wi. Ou pa pase Jera? Yo vòlè pran pitit la. Ou pa pase Jera? Yo vòlè pran w? Vin mennen m, vin mennen m lekòl la. Ann al lekòl la. Yo vòlè wi. Bon mwen menm m ap fè yo kite vòlè. Jera! Jan Jera di li byen konpoze sa a. Chèlbè ki mwayen nou fè la Chèlbè? A klas la pa travay non, m ap zòbòt. Kòman sa Jera? Kòman klas la pa travay la, ou fè mwayèn 8 la? E mwayèn pa l la li menm? Mwayèn 8 wi. Ah, bay moun zòrèy avèk klas pa travay ou a. Jera vini mennen m, vini mennen m, mennen m lekòl la. Jera? M ale. Talè Lina, bò Jera pale m sa k pase nan lekòl la ansanm avèk direktè a. M tande wi m remak, m te remak. Madanm, madanm tande, Jera, ou pa fè jènjan lekòl moun yo, Jera. Tande madanm, tande. Li di konsa li fè mwayèn 8, li premye wi. Wi klas la pa travay, paske m pa travay pou mwayèn 8 sèlman. Ebyen Jera, Jera, Jera. Ebyen se moun y ap koule sèlman, men Chèlbè di l pa travay sèlman pou mwayèn 8. Talè, talè zòbòt. Sa sa fè si l renmen ansanm avèk pitit direktè a? Non, ou pa ka al nan lekòl moun yo pou al fè jènjan y ap Ki mal, ki mal Ebyen se sa wi, tire revanj sou li. Pitit direktè a e bon nèg ki t ap pran l. Ebyen si w wè sa mwen m ap fè yon entèdiksyon nan mouda direktè a wi. Mennen m al kraze ansanm avèk direktè a pou l ban m nòt ou yo. Ann ale. Gade kòman Ayiti pa bon. Jera, lè yo vòlè pran, yo vòlè pran, y al vann li. M pa konnen. Oh! Sa koze a ye la? Yo wè Chèlbè fè mwayèn 8 la, yo ka pran met yon lòt non. Yo mete non pa Chèlbè a. Yo mete non pa Chèlbè a. Kounye a yo, mè wi. Kounye a pou Jera pou jwenn non. Non, se pa sa non, direktè a wè l al lekòl twò fre. Twò fre. Ebyen se sa ki koz sa. Yo bezwen pou n al peye pou yo. Wi, se Jera sèlman ki gen machin wi nan lekòl la. E sa n ap fè? E de tout fason Jera m ap retire w lekòl sa tande. An yon vye lekòl li ye. Epi kòman w fè w ale nan menm lekòl ansanm avèk e kòman n rele ankò a? Kòman n rele ankò pou Chèlbè se mwen ki te fè l al lekòl la. Kòman w fè w al nan menm lekòl ansanm avèk Enben a pa li. A pa li. Ou fè l al lekòl la, yo vòlè pran l nan ba, yo pran kò yo al ba li. Pou li menm ki te tèn sou ou. Li menm ki te tèn sou ou. Kounya la, depi maten la m chita m ap tann ou la, pou yo gen dwa yo koule pitit la konsa. Toto pral sezi wi. Toto pral sezi wi. Wi, li pral sezi. Ebyen, de tout fason, pa bezwen bay tèt pwoblèm non, m ap retire w nan vye lekòl sa, m ap mete w nan lòt lekòl. Lèche dlo lè y ap kriye, nan je yo va seche dlo. De tout fason, ou pa sipoze nan menm lekòl ansanm avèk jenòm sa a la m wè ki rele Chèlbè sa a. Ou tande byen? M ap retire w nan lekòl la. M ap mete w nan lòt lekòl. Wè, lekòl yo gen visye anpil. Oh oh, Ayiti pap janm. Enben, e sa fè mwen menm m pa met pye lekòl ankò wi. M pa al lekòl ankò, m pa bezwen lekòl non. Pa di sa, pa di sa. Oh! Wè, pou m ka ankouraje w. Wè m ap di w pa pase a la, m ap fè w kado. Epi, kouzen, mwen lè mwen ap vini mwen kanè a sot tonbe. Men wont kanè a wont wi. Wont li wont wi. Kòman yo bay la? Men sa m fè w kado. Mwen ankouraje w. Epi pwochèn fwa fè efò pou w fè bèl mwayèn. Ou pa bezwen dekouraje non Jera. Wè, ou konn sa k fè m ba w kado a? Ou pa dekouraje. Matant m ap vini. Ou tande byen? Enben oke Chèlbè. Enben dakò. Mèsi matant. M rantre nan pèn ou la wi, m rantre nan pèn ou wi. Sa w gen la? Bagay ap fè m mal wi lè m wè kay la tou ba m panse, ou wè m di w m ap pran bò kote w. Pito m te pran bò kot lòt nèg la. Mezanmi Jera. E premye vòlè man, premye vòlè. M sezi wi. Ou pa bezwen. Ebyen yo te al lekòl la wi. Yo pa bezwen al lekòl la. M sezi. Yo pa bezwen al. Mesye. Men a la verite. Matant Dina. Wi. Matant Dina. Wi. Men menm si nou pa ta bay Chèlbè yon gwo, men yon ti piti nou ta bay li wi, li fò efò wi. Kiyès ki Chèlbè a? Ebyen menm fè manje la Chèlbè pral manje Jera. Pitit kalabwa. Non, m pa dwe Chèlbè bagay konsa. Menm fè manje, tout moun pral manje, Chèlbè ap manje. Ebyen Jera ou menm menm ou menm fò ba yon, fò ba yon, Pa janm di m bagay konsa. Lajan pa m nan. Kite sa Lina, kite sa. Lajan pa m nan. Pou Jera achte ladann bay Chèlbè. Mande Bondye padon. Oh, pa fè sa non, timoun ou ye, gen bagay ou pa antre ladan. Kite sa Lina, kite sa. M fè manje la, nou pral manje talè. Nou pa bezwen plenyen. Ou tande Jera, pa plenyen tande, ou pa bezwen fè kè w tris. Ayiti, e konsa Ayiti ye, e konsa yo ye. Bèl kanè. Yo konsa yo ye, kounya pou yo ka di w kretyen wi. Yo fè tout dizay sa yo nan kanè chè, nan kanè w la Jera. Yo pase yon pakèt trè anba yo wi. Anben, fò yo montre kòman li pa pase. Moun sa yo, yo gen teknik. Kounya la menm, fò m ta pale avè ti bouk serye. Paske m pa konprann sans sosyal mwen, mwen byen konpoze nan sans sosyal. Pou se pwen sa ou ban mwen pou sans sosyal. M pa renmen, franchman, franchman m pa renmen mwayen la. Ou ta sipoze pase la wi. Yo met anpil o pou ou epi yo pase trè wouj anba yo. La, la ou fè 1 la. Mezanmi, gade yon tèt fè mal ki pran mwen. Yes. Men finalman Jera ou pa pase. Reziye w. Sa m te panse. Lòt ane wa pase nan kanè a. Ou tande? Al lave kawotchou machin yo mwen. M pral fè sa. Yo fini ban m kola non. Ban m kola non. Ah, m ap ba w, m ap ba w 20 dola. Ok. Ok, granmoun nan. Ok. Lè w pase, lè w kontan, w ap pale pou kò w. Dema, m pa satisfè non. Wè sans sosyal, m tèlman byen. Li bon, li bon pou ou pa satisfè. E lòt la k pa fè anyen an. Sa li menm fè sou li fè sou li fè li fè kòb a fè kòb a a etranje yo bay kòb etranje yo. Non konbyen tan Jera ka fè ak ti manmi yo ba li a menm se pa pwoblèm sa mwen gen se mwayèn nan pase m pa ka fè mwayèn 8 pou m ap prime nan yon klas pou m Si te gen kòb etranje ou ta p achte rad pou met sou ou wi ou ta p achte bagay met tou enbesil. Kot ton Tine? Tonton Masi. Cheri! Cheri! Wi, amour. Gad chita non. Ah, ou konnen m t ap fè yon ti netwayaj la, kounye a m jis fè yon ti repoze m. Ki atik w ap li la? Ah, ou konnen, kèk ti la, m chita la mwen m p ap fè anyen. Kòman w ye baby? Anfòm? Ou konnen. Sipriz! Oh, cheri! Jodi an fè nou 2 zan depi nou te rankontre. Ti mwen sa. Ah, mèsi amour. Waw! Wou, cheri. Kòman jounen an te ye pou la, cheri? Bon, jounen m asire. Cheri, m renmen lè w ap fè m sipriz sa yo wi. Ou merite l baby. Ou imajine w, 2 zan, se pa 2 jou, se pa 2 mwa, 2 zan depi nou rankontre. Depi w te ofri m kè w, m te ba w kè m. Cheri, ou tèlman fè m renmen w, m pa wè kòmsi on fi k ta avè w, m pa wè pou ki rezon m pral kite w. Bon. Paske sipriz, detanzantan w fè m sipriz sou sipriz, sa vrèman fè kè m kontan, sa vrèman voye m reflechi. Cheri, mwen menm m p ap ba w manti. Nan 2 zan nou an, m pa remake pyès ti erè. Menm lè w konnen gen ti, gen ka gen ti fil a retòd, ou konprann? Se lòm nou ye, nou pa pi bon pase. Sa ka rive, ou konprann? Men, ou ban m tout sa m bezwen. Ou mete m nan pozisyon ki bon pou mwen an. Ou menm tou cheri. Sa vle di m pa wè, m pa wè rezon kòmsi, bon, kisa, ki, di m kisa m pa fè, mwen menm pou m wè si m ka fè l. Cheri ou fè tout bagay. Ou konble tout vid mwen yo nèt. A ki enterè pou yon fi tankou w ta vin twonpe mwen Paga, ki pran desizyon pou m fè tout sa w bezwen? Cheri ou konnen m pa renmen bagay konsa. Tout sa ki te pase, pase deja. An nou pa pale de sa ki pase cheri, an nou pale de 2 zan nou la. Ou wè jodi an la, li t ap ekstrèmeman enpòtan pou m sòti avèk ou pou n al kontinye fete. Sa pa sipriz. Sa pa sipriz cheri. Sa pa sipriz. Li t ap bon anpil. Kilè n ap fè sa la? Pita cheri. Ebyen pa gen pwoblèm amour, m ap tann ou. Ou p ap sòti jodi a? Madanm mwen bèl. Pou tout tan, tan se pou ou ye jodi a cheri. Pa gen bagay sòti baby. Tan se pou ou sòti al travay non. M te gentan prepare pou ou, ou pral manje. Pa enkyete w, genlè se ou m ap manje. Yo vòlè pou Jera. Ah manmi zòbòt bagay sa. Èske ou koze? Ou pa bezwen pale bagay sa a zòbòt, manmi zòbòt se pa vòlè yo vòlè pwen Jera. Kòman yo vòlè pwen Jera? Se sa l fè a se li yo ba li. Kòman se li yo ba li a? Ou pa tande sa Jera t al fè? Nan bagay jèn jan Jera sa Jera. M pa ka pale koze sa. Ebyen manmi zòbòt, bagay sa ou pa sipoze pran l nan men Jera non, afè yo vòlè pwen l lan. Se konsa yo toujou ap fè, yo toujou ap di depi wè moun nan pa byen konpoze, li di w yo vòlè pwen l, se pa vre, se sa w fè a e li yo ba ou. Ou kwè nan sa w di a la ti Jera? Jera pa pase, pa pase tout jounen Jera ap etidye, Jera sot travay, Jera ap etidye tout jounen, kòman pou l fè pa pase? Se timoun ki pa etidye ki pa pase. Depi lè Chèlbè vini nan kay la Chèlbè detenn sou pitit la. Li ka wè kalabwa, kalabwa ka menm pran. pran nanm. Ah, manmi Zòbòt, ou wè m gen respè pou ou, gen bagay m pa renmen lè w ap di yo. Chèlbè toujou ap etidye. Chèlbè pa moun sa yo w ap di a la. Chèlbè pa ka pa pase li menm. Paske l sousye. Jera malgre m ba l tan pou Jera fè sa. Jera fè m wont. Ah, manmi Zòbòt. Ah. Tizou, sa w pale la? Mwen menm Jera te sou lekòl. Se depi lè Chèlbè vin la m te wè sa. Chèlbè dekonsantre pitit la. M te wè sa wi. M te wè sa. E ou pa konn sa Kalabwa vin fè nan kay la la, vin detounen Jera vin fè l pa ka egziste. E menm mistik egziste. Ou pa konn sa Kalabwa vin fè tout jounen li andeyò. Ou pa konn sa l vin fè nan kay la la, vin detounen lespri pitit la. Oubyen ou pa konn ki sa l fè yo tounen Jera. Mezanmi kot Jera? Kote li? Jera la wi. Fò l ta wont vre wi. Sa te sou galri a si w pa wè Jera oubyen anlè a. Antouka manmi Zòbòt pa kite timoun fè w pran nan sa w pran la fè vòlè pran e pa vre. Oh oh Tizou genlè Tizou pa kwè pou yo vòlè pran Jera. Jera, sa m tande a pou tout bon? Sa ye la cheri? Epi ou menm k al mete bagay sa nan tèt manmi Zòbòt di yo vòlè pran nan? Bon yo vòlè l vre kon ti m. Kòman yo vòlè pran nan Jera? Sa son pawòl m ap fè? Jera sa w fè a e li yo ba ou? Depi nou pa remèt anyen lekòl konsa nou toujou ap di yo vòlè pwen nou. Kòman yo vòlè pwen nan Jera? Bon kote w pase w antre nan bagay sa la? Jera, hee, m sezi wi. Yo di w vòlè w pwen, m tande w ap di m kòdèk sesi sela. M konprann sa k pase a. Ou pa wè Kalabwa soti andeyò. Chèlbè kontan. Chèlbè tou parèt egare tout jounen dwèt Chèlbè nan bouch li. Kot Chèlbè te ka fè mwayèn 8 lekòl? Li chanje tèt pitit la. Epi lè l vini, lè Kalabwa prale, Kalabwa tounen. M di Kalabwa rete non. Men manje a fèt tonnè boulèt chen. Kalabwa pa manje manje a Kalabwa ale. Se prese l ap prese al chofe pwen nan deyò. Ou pa wè se Chèlbè k fè mwayèn 8 epi Jera menm fè mwayèn 2. M konprann kou a. M konprann kou a. Mwen menm m te soti nan lakou de ki gen demanbre. M konprann kou a. M konprann sa. Sa Kalabwa fè a. Oh oh Jera, malgre m ba w tout tan sa yo pou etidye, se sa w remèt Jera. Chak tan w di m w etidye Jera, e pa etidye w konn etidye vre? Hein? Ah monchè Jera, ou fè m wont. Pou w al di yo vòlè pwen epi w al di granmoun nan se pwen w yo vòlè met sou li? Jera, ou fè m wont. Ale. Sa k pase la menm? Nou la wi, nou la. M t ap, m t ap, m te lave sa a. M te lave sa epi m pral achte yon glas pou pote m. Men fò w lave sa pou mwen. Wi, m ap lave sa wi. Ah! Pou mwen kouzen! Ah! Kouzen, kouzen, bon bagay, bon bagay kouzen. Bon bagay. Kèt! Ah, monchè, kouzen, ou renmen, ou renmen kouzen, mesye! Ou konn bagay yo kouzen. Gad, epi m kite lòt la dèyè a vre wi. Gen lè w te wè tèt mwen touni menm ki fè w ban m sa kouzen. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ese kouzen. Ay, mèsi, mèsi kouzen. Sa fè m byen anpil. Ou pa renmen chemiz sa menm? Chemiz sa? Oh! Kouzen. Fre anpil kouzen. Fre kouzen. Sa koud ou bay koud li kouzen? Non monchè. Matant mwen te sot lòt bò avè l. Kouzen, fre, kouzen ou fre anpil. M p ap ba w manti kouzen, jodi a la w abiye pou tout kòb ou, ou kraze pandri a wi. Matant mwen ki vin avèk sa yo. Oh kouzen. E pa gen pwoblèm non. Ok, ok kouzen. Mèsi anpil wi kouzen. Mwen dakò kouzen. Ah, m ap met lòt la, m ap met lòt la. Timoun yo pral di ti chat chanje dèy. M ap met lòt la atè, lòt chapo a. E pa gen danje. Wi. Ok. Ya. Bon, kite m ale non. M pa prete non. M pa prete non. Kounya la, wè nèg la fè m pa chita la p ap regle anyen. Li bay nèg la pase men nan yon moto, nèg la pran moto a, li plis deranje l. Men kounya m bezwen al travay, m pa ka al travay. Men lekòl fèmen. Men lekòl fèmen, kounya la se lè sa m t ap gentan pou m brase men nèg la pran moto a la, e tankou m ta di nèg la li plis kraze moto a. Bay nèg la ranje yon bagay wi. Epi moun nan ka kenbe yon kle l bòs. Kounya la m menm bezwen ak. Oh, bonjou mèt la. Oh. E pa w pale pou kò w? Ah, yon nèg ki fè m fè yon vye bagay la wi. A, nèg la mete m a pye yon moto m ba l ranje, nèg la pa ka ranje moto a, pou m tou kraze moto a. Tèt chaje. Wi mèt la, mwen menm, m sezi wi mèt la. Jan w te di m Jera byen travay, epi Jera pa pase, menm mwayèn 5 Jera pa ka fè. Non, non. Se sou emosyon m te wè w la, m konnen si m te ba w move nouvèl, ou ta pral nan zen a Jera. E m pa vle sa tou. Men tou, men tou madmwazèl, depi avan, fò w ta konnen si Jera se yon moun ki te konn etidye, se pa sa lè w ye avè l. Se pa menm kote w ye avè l. Se pa menm kote avè l non. Se pa menm kote avè l non. Okontrè, nan moman egzamen, m ba l kont tan, yon lè konsa m pase bò lakay li. Li toujou di m li etidye, manman l di m tou li etidye. Sa vle di m pa vrèman, m konnen Jera pa tèlman sou sa wi, men li di m etidye, m ba l tan l pou l etidye tou. M panse l etidye. Epi li di m l ap pase. Men, jan l di m pase la, e l ap pase la, se yon bagay lekòl la fè avè l, se afè. A, mwen m gentan konn se manti Jera ap bay wi, li di m yo vòlè pwen li. Se sa l fè a li wè. A bon, men Jera, bon. Non, m pa kwè nan bagay sa. M pa konn si granmoun li ap kwè, men mwen m pa kwè. Ebyen pa gen pwoblèm non madmwazèl, toujou enterese misye paske lavi pa fini, li gen dwa pa double klas la men lòt ane ke l fè efò pou l pa rete nan klas la ok. Ah tèt chaje mèt la Gérard desu mwen m pa kontan ditou. Ah ebyen ok. Map wè mèt la. Al kwè nan Gérard. Machann nan. Misye ou bègòm. Se, gad yon sòs pwa. Sòs pwa vide anba. Piga lalo sa tankou beng non. Lalo a ka tankou beng. Li pa mal non. Wi, li bon. Se sak fè yo di nan lavi pa gade moun sou aparans non, pa gade moun sou je, w ap gade dam nan anba yon tonèl li ye menm jan bon. Bon manje, wi. Mwal vit. Wi. M te ba. Bon konsa, bègòm, si chak jou nou pase yon jounen konsa, nou pa bezwen anyen ankò non, al lekòl. Wi. Nou pa t ap di, nou pa t ap bay manje moun yo regle anyen pou nou. Lè m rive anndan, m ap kanpe sou stil. Lè m met manje a sou tab la, ap di, Jèbè vin manje. M di m pa sou sa. Chèlbè manje, m ap di m pa sou sa matant. Machann! Vann mwen yon bwè. Sa y pran de. De bwè. Ey, vin a de pito. De bwè. Pase fò nou bwè anpil. Machann! Bwè natirèl wi nou bwè. Bay nou travay nou gen kòb. De bwè. Sa gen pi gason m? Ebyen, an nou la, w flannen menm. M ap tcheke moun dèyè a la. Mèt la! M panse mèt la t ap fè yon bagay pou mwen, pou jan w pa menm mèt la. M ap ba w manti, m rive lakay la la. Moun yo voye m anlè w. Gérard, Gérard, ou pale bagay sa plizyè fwa deja. Okontrè, se mwen k patnè w. Si w wè m ka fè bagay sa pou ou, se paske m patnè w. Yo ba w sa w merite. Kounye a, al ba w, al fè w pase, ou bò al rive pi lwen, ou ta pral pi devan. Omwen, pou pandan w lekòl la, pito aranje w pou fè yon bon bagay, men. Ah, mèt la chaje. M pa janm ka di. Gérard. Sof ke, mèt la, mwen menm m p ap nan opozisyon pou m wè w kwense. M pito kwense. Non, li pa menm, li pa menm. Sa se lekòl li ye, se la pou yo prepare tout moun. Wè gen anpil moun ki rive lwen, k al lwen pi devan, si yo te prepare yo depi lekòl, tout sa pa t ap rive la. Ou tande byen? Ok, mèt la, pa gen pwoblèm. Gérard, ti gason m, sere venn ou lòt ane pou w pase, tande byen. Men pa gen danje. Ok, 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 frè. Ayisyen se yon pwoblèm wi men. Kòmsi tout sa w fè pou nèg la menn. Kòmsi ou panse ou pral jwenn yon bagay ou pa jwenn anyen menn. Ouf! Mwen gen enpresyon depi yon moun ap jwenn yon moun li di l ayisyen li pa bezwen di l anyen ankò. Paske li di l tout bagay yo nèt. Sa misye pa gen dwa fè m li menm. Menm pou blag. Antoulèka, m ap pran menm a misye. M pale pou m pa pale ankò. Paske chak lè m pale, yo fè pi mal. Depi w rete kote moun sa yo, w oblije bay sa. Oh, se wè la nèg. Mwen deyò m prale. Sa gen deyò a? Non, m pral achte yon pate. Ah, pa pa. Tonton, hey, hey, e pa fèzè non. Jan m tande bagay y ap pale la, Jera pa pase non. Ki moun ou di pa pase la ou menm? E pou pa pase la? E li pa pase vre. Jera di m se li k ap fout tchwe moun lekòl la ou di li pa pase. Men kounye a tèt li ap bay pwoblèm la, tèt li ap bay pwoblèm. Sa pase ta vre mesye, sa pase ta vre. Sa pase ta vre mesye. Mesye, mesye, m ta fout tout misye atè mesye. Ou ale kòm sa. E pa manti non. M ta fout misye atè mesye. Poukisa matine tout bagay sa yo? Hein? Ou pa pase a? Sa Jera vòlè a pran w? Oh! Poukisa w ap vide l la? Oh! E pou pa pase a ou anraje konsa matine? Li pase vòlè yo vòlè pwen Jera? Kijan w ap vide m atè a mwen vòlè pwen Jera? Oh! Gade bouch Tine, gade Tine kòman Tine anraje. Eh! Pase w bò isit! E pou pa bò. Pase w bò isit! Mwen menm w ap vann dòk, pase w bò isit Tine. Alon tenten mesye! Kounye a la pou Tine anraje m tande poutèt Jera pa pase. E Jera fè l pa pase, w pa e vòlè yo vòlè pwen Jera. E pa y ap manje Jera ban mwen! Ki bò yo Jera fè la? Ou pa sou Jera pou ya? M ap fout vide Jera atè. Ou wè kò pa pa di ou Jera ya, Jera pa pase lekòl ya. Al pran boutèy a. M ap vide misye atè, m ap vide misye atè. Oh. Nina, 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 m pa fè sèman sou Bib la, m ap fout vide misye atè jodi a. Sa k ap pase w la? Sa k ap pase m? Kounye a pou vakabon konsa, m ap misye tout tounen pou li, pou li pa ka pase lekòl. Poukisa e konsa w aji? Ki m aji? Ki m aji? Olye ke pou mete timoun nan chita sou janm. Ki aji timoun nan? Eh, epi kò w panse se avèk yon timoun w ap pale la? Se pa Jera w ap pale la, se avèk Lina w ap pale la. Ki mennenw de Lina? De ki ayiti de Lina w di m la? Pou yon timoun w ap fout depanse kòb pou li konsa, pou l pa pase lekòl? Tine, fò w gen respè pou mwen wi, Tine. Poukisa? Wè m gen respè pou w, fò w gen respè pou mwen. Ou pa ka gon. Lina, lage w non Lina, lage w non Lina. Sa w gen la? Lina, lage w non. Se pa atè m jwenn kòb yo non Lina. Se pa atè m jwenn kòb yo non Lina. Tine, chita m pale avè w. Mwen pa fout vini kay jodi a. Tande, ban m di w byen. Ou gen yon sèl pitit, pa vre? Li rele Jera. Ou mete timoun nan lekòl, timoun nan pa vle aprann. 3 sòti pa bò kote w. Se ou menm ki te gentan ba l libète. Ou tande byen? Ou menm ansanm avèk manman l ki te gentan ba l libète. Ki koz li konsa. M te ka fout vide w atè a wi. Wouch. Se ou k ap fout kè w ap mete ti gason li ye, ti gason li ye, w ap fout voye, voye, voye kòb ba li an kachèt. Fout voye rad ba li kounye a w ap vini m se pa m ta fout vide w atè a wi. Ou kapab Tine, ban m di w. Sa w ap fè yo, se pa yo ki enpòtan. Se nèke pale ansanm avèk timoun nan pou monte moral li. Ki timoun nan? E pa yon timoun Jera ye? Ki timoun nan Jera? E pa timoun li ye? Jera nan pou vin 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 konbyen tan vin a timoun? Ki timoun nan? Ban m di w, pale ansanm avèk li, monte moral li, lòt ane, pou wè ki mwayèn l ap pote ba ou. Men sa w ap fè yo la a, w ap kouri dèyè l ansanm avèk boutèy, ou pran li, ou blese li, ou lage l atè, w ap mouri nan prizon wi. Piga w panse li se pitit ou p ap pran prizon non. Ki moun nan prizon an? Pi pi pa mi mi atè w ap di m ap mouri nan prizon, ki moun mouri nan prizon an? Lè pi gran kou la, e prizon, prizon peye lekòl pou li? Pitit, pitit pa w? Wi. Men kou la li lekòl la, li peye lekòl pou li? Ebyen pa gen leta nan peyi a? Ah paske se pitit ou a ou ka fè sa w vle ansanm avèk li. E vre? Di la bon ou depase lè bòn pou pale gouye w gouye. Sa koze tine. Pou pale gouye w gouye w ap vide l atè. Ou pou fon timoun se se pran kole pou ta ou fè. Se nou menm ki te gen pou gate l. Se nou menm ki te gen pou gate l. Kounya li twòp. Kounya li twòp pou nou twòp. Antouka, mwen antouka sèm nan cho a m mwen menm m ap fout vide misye atè yo. Lè polis vin pran w la w panse m pap kite yo arete w? M pa ka rete koze sa w ap di a. Gen espwa sou mwen. M gen pitit mwen ya w ap di m pou ta gen polis. Gen espwa sou mwen. M gen pitit mwen w ap di m polis. Ni m pap mande gras pou ou. M gen pitit mwen m ap depanse pou li, w ap di m polis. Al nan prizon, panse Lina pral pran avoka pou lage w. Franchman w ap mouri nan prizon. Nan prizon w ap. Pa gen pwoblèm. E Chèlbè! Chèlbè o! Kisa w ap rele la a? Li a kay la, kay pa moun li ye. M pa bezwen konnen afè kay pa w w ap rele. O! Chèlbè o! Sa l ye? Se ti moun Kounya la men li wi. Gad kòman w ap nève sou Jera, pa vre? Gad kòman w ap nève sou Jera, epi kounya w ap rele Chèlbè. Pa gen pwoblèm. Vakabon, vakabon se yon vakabon w regle sa. Moun de byen se yon moun de byen w regle sa. Si misye se yon moun de byen li ye, ou wè m rele l yon moun de byen. Kounya la Jera ki gentan tout vakabon sa yo. Epi, bon, imajine w, m pa bay, m pa bay Jera lave veso, m pa bay Jera bwote dlo, m pa bay Jera al travay, m pa bay Jera fè anyen. Timoun nan se yon mete l lekòl. Ban m di w, lè yon timoun pa pase lekòl, se pa vakabon l vakabon pou sa non, jan w ap trete Jera vakabon an, se pa vakabon l vakabon pou sa. Se pa vakabon li sòt, li enbesil. Epi tou Tine, ban m di w, m ap fè w konprann sa. Avèk boutèy li kouri dèyè Jera la wi. Wè Tine, wè mwen menm m pa nan kriz ansanm avèk Tine. M ap fè w konn sa jodi a. Se rezilta gouyad mwen Jera ye. Ou sonje lè m t ap gwòs Jera? Lè m gwòs Jera ou pa t menm sou sa. Sè m, E pa de gouye m pa gouye pou m gwòs Jera nou ansanm epi w jwe Jera ban mwen? Sè m, m ap di w sa. M ap di w sa. Ou pa t jwe Jera ban mwen. M fè w konn sa. Veye m pa vide w atè kote mwen. Wi, mwen menm, mwen menm, gade, m fè w konnen jodi a, Jera se rezilta gouyad mwen ye. Ou sonje w pa t sou sa? E pa de gouye non m pa gouye pou m gwòs. Ou wè jiska la, m ka vide yo atè la. Kòman pou M ba nou, m ka vide yo nou atè la. A bon pa chanje Tine. Tine, A bon pa chanje. Tine ap fè zen avè m isit. A bon pa chanje. Se tout jounen wi, pou Jera l ap manje, Jera l ap sesi l ap se lòt bò. Chèlbè o. Chèlbè. M tande non Chèlbè o, Chèlbè o. Non m fache. Chèlbè o. M fache anpil Tine pran pran boutèy ou pou kraze Jera. Jera se pitit ou sèlman l ye? Ebyen de tout fason Tine m gen pou m wè w tande. M gen pou m wè w. Wè wè m gentan fè w kalme ya. Tine! Pa kite mwen manje. Gade m nan je fiks Tine ou sonje lè m t ap gwòs Jera? Chèlbè o. Jou sa w pa t sou sa non. Chèlbè. Mèsi tonton. M wè w pran Jera pou kont ou, m wè w pran Jera, w ap ouvè kò w ap kraze Jera. E ou pa vin kraze Jera. Gen lè w konnen fè pitit fè pitit ou. Vin non gason. Ou toujou nan etidye mwen, lè pa konprann ka yon pase ou nan etidye mwen. Chita nou ka pou l manje pitit la nan men l. Monchè pitit mwen, m te toujou di w sa. Wè lavi a, se vre di, pa janm gen moun ki pa gen pwoblèm. Men chak moun ou jwenn nan moman an, pa gen moun w ap jwenn menm ki pa di w li gen pwoblèm diferan. Gen nèg ou wè la sou bèl machin li, si w pran pou pale avè l, l ap esplike w L ap esplike w ki pwoblèm li gen. Ou menm ou wè se yon machin, ou di, wouch, misye nan bèl machin wi, misye ap viv byen. Moun ki ka peye inivèsite wi p ap pase lekòl. Moun ki ka peye inivèsite wi p ap pase lekòl. Moun ki pa ka peye inivèsite, se yo menm k ap pase lekòl. M ap wè kiyès k ap peye inivèsite pou yo. Yo miyò pase mwen. Ala de koze papa, ala de traka. Moun mele nan peyi sa mesye. Yè, pa bat kò m poko mouri. E yè m mouri m touye yon moun dja. E yè m mouri m ka sou kont yon frè, yon sè, yon moun ka yo. Depi m touye pye, m pa janm lage kò m bay moun. Lekòl an dezòd wi. Lekòl an dezòd, franchman lekòl an dezòd. Hein? Si lekòl pa t an dezòd, moun ki pa ka peye inivèsite pa t sipoze pase lekòl. Rèv ou se tras pye avni w. Men rèv pa w pa rèv pa m, rèv pa m pa rèv pa w. Ki kote rèv ou ap mennen w? Chak moun gen yon rèv k ap mennen yo nan Kanaan ou nan dezè a. Si w byen chwazi, w va doktè a.